se nan men m te ka resevwa l, kè m t ap kontan. Ah, si se nan men m ou resevwa l, kè w t ap kontan? Wi. Oh. Bon, m pa anyen pou ou pa rekonèt mwen. Ah, on jou pou sa. Sa w di m la? Men yo t ap pale m de ou. Hein? Men yo t ap pale m. Men kouzin mwen t ap pale m de ou. Kouzin ou t ap pale w de mwen? Wi. Kisa l te di w? Jis li te di l ap lage yon bon moun nan men m. Jis mwen menm se sa m ap chache, jis m bezwen yon moun ki pou elaji kè a. N ap tande. Nou pap jije. Alo. Wi. Wi, alò, ou kapab tande mesaj la kounye a, pa vre? Wi. Ok. E, moun nan di ou, Rodeline, chak jou pou mwen, ou se limyè ki klere kè m. Ou se chalè ki kenbe m cho, melodi ki jwe nan mwen. Lanmou m pou ou se yon flanm ki p ap janm etenn. Lè w tande yon mesaj konsa, Rodeline, kiyès ou panse ki ta ka voye yon si bèl mesaj konsa pou ou? Ti John, Ti John, lage kamera! Talè, m poko ka reponn. Kòman? Ou pa tande m? Wi, m tande w konsa. Ok, ou tande mesaj la oubyen reli l pou ou? Ou mèt reli l pou mwen, silvouplè. Ok, Moun nan di w Rodeline, chak jou pou mwen ou se limyè ki klere kè m. Ou se chalè ki kenbe m cho, melodi ki jwe nan nanm mwen. Lanmou m pou ou se yon flanm ki p ap janm etenn. Lè w tande mesaj sa a, li pa di w anyen? Non. Men kaka. Bon, ou pa panse kiyès ki ta ka voye yon si bèl mesaj konsa pou ou? Ou menm. Hein? Ou menm. Mwen menm? Wi. Oh. Men m di se yon moun ki ban m mesaj la. Paske sèl nan men m te ka resevwa l. E nan men sèl mwen menm ou te ka resevwa l? Wi, sèl nan men m te ka resevwa l, kè m t ap kontan. Ah, si se nan men m ou resevwa l, kè w t ap kontan? Alo? Wi. Oh. Bon, m pa anyen pou ou pa rekonèt mwen. Ah, on jou pou sa. Tande byen peyi a! Sa w di m la? Men yo t ap pale m de ou. Hein? Men yo t ap pale m. Men kouzin mwen t ap pale m de ou. Kouzin ou t ap pale w de mwen? Wi. Kisa l te di w? Jis li te di l ap lage yon bon moun nan men m. Jis mwen menm se sa m ap chache, jis m bezwen yon moun ki pou elaji kè a. Oh! Kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. Ki pou pwoteje kè a, se sa mwen t ap chache, jis m panse m jwenn li. Ok. Sa vle di w ap chache yon moun pou pwoteje kè w? Wi, paske kè a brize twòp. Oh, ou pa gen mari, Rodeline? Apa w vle mete m nan pwoblèm? Jis son nèg mwen te genyen la Sendomeng, li kite m isi, pou le moman la m pa ansanm avè l, paske m te mande l kite m paske l fè m pase mizè twòp, paske li te gen yon fanm li t ansanm avè l pa t janm di sa, tou dènyeman la fanm nan te vini pou l te touye m, se gras a mwen menm ki fè m pa t mouri. Wè timoun, timoun ooh, timoun ak bon ti bèt wi. Sa vle di ou ap retire misye nan lespri w pou ranplase m? M gentan retire l deja. Jis mwen te bezwen yon lòt moun pou m te mete nan lis la. M panse m jwenn ou. Oh. Bon, antouka, w brav Rodeline. Wi. Nou menm men kouman nou ye? E bouzen nou ye nou Mete m dirèk, fè m pale avè l. E moun sa Rodeline ou di ou te gen nan vi w la, ki kote l ap viv? Sendomeng. Ok, e ou pa pè li ban m pwoblèm lè m vin konnen m avèk ou, ou avèk mwen? Non. Sa n ap fè menm Nono? Alo? Wi, m ap tande w, wi. Ou di li te ba w pwoblèm, e ou te di papa w sa? Devan manman m ansanm avèk papa m, mwen te mande misye kite. M pa te vle l pa bay pwoblèm paske yon timoun mwen ta pral fè ansanm avèk misye, timoun nan mouri. Men si m mande misye kite, m pa panse sa ap yon pwoblèm. Ah, ebyen ok. Men, e si se li menm ki te banm mesaj la ba ou, Rodelin, kisa w t ap fè? Sa m t ap fè, mwen t ap voye yon repons ki twò di pou li. Paske mwen gentan di misye, bloke m sou nimewo m sou telefòn li e mwen pa rekonèt li ankò. Sa k fè ki fè mwen toujou pale ansanm avèk misye, se paske m nan kay li la, avèk manman m avèk papa m, m panse anvan mwa sa fini la m ap soti nan kay la. Ban m di w kisa yon fanm ayisyen fèm. Ok, sa vle di lè w sòti, w ap kapab avèk mwen nèt san pwoblèm. M ap ka rele w, ekri w nenpòt lè. Mete m an dirèk avè l. Afiche nòmalman. Mete m an dirèk avè l. Èske ou menm tou ou pa gen moun tou k ap ban m pwoblèm? Bon, m pa fin pou kont mwen nèt non, sa p ap deranje w? Non, sa p ap ka deranje m paske se jis yon moun mwen bezwen pou m deramase sa. M pa panse sa ap deranje m non. Depi w mete m alèz sèlman. Enben m gentan mete w alèz la, m di w m di w m gen yon moun deja, sa vle di si ou menm sa p ap twò ba w pwoblèm, bon sa p ap, pou mwen l p ap pwoblèm. Ki kote l ap viv? Kòman? Ki kote l ap viv? E moun mwen genyen an? Wi. Etazini. Ah, ok. Mete m an dirèk avè l. E gon moun ki vle pale avèk ou wi, Odeline, tande sa l ap di w la. Mwen pale wi. Wi, wi, wi. Wi Oudeline, e Dadou, e Dadou, m an dirèk la, m ap tande w Oudeline. Oudeline, Dadou, e Dadou, m an dirèk m ap tande w. Ann fon ti pale non. Ann fon ti pale non, m ap tande sa w ap di yo. Te mele mouda m ap tande sa w ap di yo. Ti Joe mete sou koupe wi. Kite mele w. Wi. Anben ok frè pam mèsi mèsi anpil frè pam mèsi anpil kolòn dakò kolòn. Ok ok. Frè pam mèsi anpil mèsi anpil pou show a. Ok Odeline mèsi paske w te pran apèl la se Dadou ki te banm rele w pou di bon. Byen ke ou di ou pa ak misye, m panse misye se bay djòl wifi l ap regle paske si ou te di l ou kite avèk li. Wi, bip. Wi, douvan manman m avèk papa m, mwen te di misye ke m kite ansanm avè l. Enben ok cheri, mèsi. N ap pale. Dakò, mèsi anpil frè pa m. Yo! Dadou. Men Dadou kouri wi mezanmi. Baba!